Koukou, kòman w ye, anfòm? Bon, m pa twò pi mal non cheri, kòman w ye menm? Kòman nwit lan te ye pou ou menm? Ah non, m anfòm, m anfòm. E kòman w te manje? Ah ok, ok, non, m pa pli mal non, gras a Dye, m anfòm a Jezi. Gade misye man. Telefòn nan pa sonnen menn. Toulèka misye te di m ap tann li la, pou m ap tann li. Li te di pou m tann li, m ap oblije tann li la. M konnen kanmenm misye ap vin nan baz la. Tann misye, m wè kote l ap soti. Telefòn nan pa sonnen. Misye ap vini. Oh! Yo! Meyè, sa k ap fèt la? Babay, papa. Papa, nou papa nan koze la. Oh, mwen byen fre menn. Men wi menn, byen fre menn, m pral kote matant mwen an la menn. Ah, monchè menn, kote w prale menn? Ou gentan, bon, kote m dat m ap tann ou la menn, epi w prale kay matant ou menn. Monchè, ou konnen manman m di m pou m al pran bagay nan men matant li mwen, poutèt sa menn m prese la menn, paske p ap ka rete non menn. Monchè, mwen a valiz menn. Alò menn. Di m non papa, sa k pase? Ah, ou konnen papa, pa. Kòman w fre menn? Mayo, zokepi. Ah, ou konnen nou fò toujou fre menn. Waw menn, m ta renmen wè m. Tèt mwen konsa menn pa gen anyen met nan tout sa m genyen menn nèg yo pran yo menn. Kòman sa menn? Vòlè toujou pran kepi nan tèt mwen menn. Oh menn ou pa gen chans bò isi a menn vòlè toujou pou toujou pran kepi menn mwen pa janm fèm anyen sa se anyen non bò isi a menn. Menn solèy la ap manje menn pa gen kepi non papa. Waw menn. Anben ok pa gen pwoblèm kòm m pa lakay la kounya paske m nan lari m ye la bon m pa konnen èske tankou talè m ap rele w epi w ap ka ou ka vin jwenn mwen lakay la paske m bezwen w gon seri de bagay paske jodi an bon. Anben ok pa gen pwoblèm, talè nap map rele w. E ki anben pa gen pwoblèm, talè map rele w epi pou n ka, pou n ka, pou n, pou n, pa gen pwoblèm, map rele w talè pou w ka vin lakay la. Anben ok pa gen pwoblèm. Dakò. Ok ok pa gen pwoblèm, map rele w, depi m rive lakay la map rele w pou n ka, pou n, pou n, pou n ka, pou n ka, pou n ka vin jwenn mwen. Anben ok pa gen pwoblèm. Dakò. Konnen papa. Brase m brase men, konn ba yo mouvman yo fò brase. Men kòman w ta fè m menn m ta mete m bò kote w papa m ta brase m ti Ah papa, pou ansanm avè m men fò tout sa m ta di w fò w ta asepte men. Ah monchè men m ta renmen fre menm jan avè w papa. Anben, pa gen pwoblèm, m ap wè kòman m te ka jere sa. Pale a nèg pa w rasta, pale avè m monchè men, m ap pale avè w men, nou prese men. Anben ou konnen m prese men, m prèske p ap ka rete men, paske ou konnen men lè a prèske rive la papa. Waw mesye. Anben antoulèka pa gen pwoblèm. Anben, kisa m ap fè la menm? M pa konnen, m prale menm. Anben oke. Mèwi. Men m pa panse ou ta mache rapid konsa non papa. Oh, m prese menn, konn lè granmoun voye w menn, menm ke e jèn ou ye vre, men ou gen laj se vre. Monchè men, m la byen lontan m ap tann ou menn, kounya menn. Gason. Dire sa. Yo, gad yon ti kongo k ap vin anlè a menn. Sa w wè menn? Oh, kepi orijinal nan tèt li menn. Kepi orijinal menn nan pou pa gen kepi non menn, sa w fè la menn? Rele misye, rele misye menn. Yo resan ba lo menn. Sa k gen la menm? Anfòm wi brother pa m menn. Nou poze? Men wi frè m. Sa k gen menm? A konnen nèg toujou kanpe menn. Kòman bagay yo ye menm frè m? A konnen nèg pa bon menn la, men nèg rele w la menn jisteman menn la, pa sa m bezwen nan men w la menn, 50 goud wi menn. A epi w wè menn nèg pa gen okenn anyen la non menn, nèg pa gen yon goud la non menn. Se nan moman la menn ou konnen menn. E ti fanmi yo m gen lòt bò konn ap voye ti kòb pou mwen menn, nan moman la menn moun yo pa voye anyen pou mwen menn, sa vin fè menn, ou konprann sa m di w la menn, sa vin fè menn m pa gen mouvman nan menm nan moman la non papa. Oh, misye gen moun lòt bò menn, oh bon w ap byen vire menn. Ah monchè ou konnen ou nan moman menn, w a fè ou konnen maladi an menn, moun yo vin bon ti jan menn, moun yo te konn ap ede m nan fason moun yo vin ale menn yo pa voye ti mouvman pou ankò e sa k fè sa menn, apre sa m degaje w menn ou konnen menn. Yon lòt moman m wè w menn m ap jere w kanmenm, ou konprann sa m di w la papa? Yo menn, yo menn. Ou pa gen 50 goud la ban mwen? Ah bon, bon m di w m pa gen menn. Ou konnen nou pa gen pwoblèm sa menn, ou konprann sa m di w la papa? Ou konn ba yo kòman mouvman yo ye deja. Si m te gen m t ap jere w, ou konprann sa m di w la menn? Ey, eskize mwen baz, eskize mwen menn. Ok? Pa gen pwoblèm. M pale w menn. Yo, pran kepi a nan tèt misye non menn. M pral wè kòman m pral fè sa menn, pran kepi a nan tèt misye papa. Bon menn, ou konnen menn sèl kepi a m gen menn, m pap ka ba ou l menn. Kouman sèl kepi sa ou gen la menn? A prete m kepi a menn. A misye gen telefòn. Oh menn, sa w fè m la menn, m pa renmen sa w fè la menn. Sèl kepi ou wè m gen menn, ou pa sou pran l menn. Bon wè mwen pran l wi menn. Sa w fè menn? Ah monchè, sèl kepi ou wè m gen menn, ou pa t sipoze pran l menn. M pa renmen sa w fè a menn. Sa misye ap di m la menn? Ah men ok, pa gen pwoblèm, m pral fè w wè kiyès ki mwen an papa. Ou pa m pral fè w wè menn, m pral fè w wè, pa gen pwoblèm, m pral fè w sa k fè l menn. fò nou gen kepi, man. Di m non, fò w ta ban m tou de, man. Oh shit! Oh shit! E pa kepi ou pa t gen. M ap jere w kepi a, men ki bagay sa, men? Ban m telefòn nan tou, monchè. Bon, m ba w telefòn nan. Pa gen kontak, non, papa. Kepi a m ap jere w, papa. Men, frè, sa m pa t genyen, men. M pran, men. Ok. E, men misye, men papa. Jezi Kris frape yo!